Gen nèg k ap rele m, k ap menase m de mò, men m pa pè. Si dyab te ka touye, l ta touye deja. Amèn. Lavi m pa depann de vakabon. Lavi m pa depann de baka. Ah, nou konnen sa, Salvation. Malolo pa janm pran nan presyon. Ou konnen lè w anmède m, ou eksite m preche. Amèn. Lè w atake m, ou eksite m preche. Alelouya, glwa. Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè lach. Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè lach. Fò Bondye gen moun. Fòk gen moun ki pale. Fòk gen moun ki kanpe. Nou tout pa ka menm. Fòk gen nèg gen karaktè. Sa Labib di se sa. Amèn. M pa pran nan presyon. Tout sa Bondye di l di l nèt. E pa sa. M p ap pran lach. E m ap di pèp Salvation nan, priye pou Malolo. M p ap chanje. Yo pa ka pran m. Yo pa ka achte m. Amèn! Yo pa ka kowonp mwen. M sot twò lwen a Bondye. Si jodi a mwen la, se pa relasyon k mete m la. Se la men de Dye a ki mete m la. M p ap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo. Lajan pa ka egare m ankò. Relasyon pa ka egare m ankò. Kontak pa ka egare m ankò. Paske Jezi fin pran kè m. Wi, depi Kris pran kè w, kè a konble. Tande, moun yo konn sa. Tande legliz la. Il nous faut des prophètes de caractère. Pas des prophètes voleurs. Pas des prophètes bluffeurs. Pas des prophètes vicieux. Pa de pwofèt k ap defann vant. Pa de pwofèt, alelouya, k ap pale pou fè moun plezi. Malori pa pale pou fè moun plezi. Malori pale, l di sa mèt li di l di. Se take it or leave it. Amèn. Si w pa vle l ap fè gade w, men gen yon lè w a regrèt. Tande. Le grand problème de ce monde ces derniers temps, se ke gen moun k ap pale pou fè moun plezi. Gade avè m kisa l di nan Galat premye, vèsè 10. Ba nou lè pou fini. Pa fè kòlè. Tout tan, Galat premye, vèsè 10. Kisa l di? Kisa l di? Sa nou wè l di? Galat, medya. Galat premye, vèsè 10. Sa l di? Et maintenant, est-ce la faveur des hommes que je désire ou celle de Dieu? Est-ce que je cherche à plaire aux hommes? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Christ. Si m ap pale pou m fè moun plezi, m pa moun Bondye. Ah, m pa konn si w wè. Lè moun Bondye ap pale, moun ki pa moun Bondye pa ka kontan. Paske sa w ap di a deranje yo. Lè bon levanjil preche, l deranje lemonn. Legliz, legliz, mwen menm legliz, bon m t ap kriye si m ta wè lemonn renmen m, m t ap kriye. Si lemonn renmen m, konnen Kris avè m pa byen. Ke Bondye beni w wi. Si lemonn renmen m, konnen se jwe m ap jwe lè mikwo nan men m. Mwen menm lè mikwo nan men m se pou m preche. Lè mikwo nan men m se pou m pale. Paske gen moun ki ka vin la, gen dwa se dènye mesaj l ap tande. M pa ka kanpe yon ministè sou gerizon divin. Gen moun se pa gerizon l bezwen, se peche l bezwen kite. Se vòlò l bezwen kite, se plasaj l bezwen kite, se avòtman l bezwen kite, se mari moun ki nan men l lan pou l lage. Se mastibasyon pou l kite. Amèn. M pa ka preche nan tan sa. E pi gwo pwoblèm jodi a k fè levanjil pa ka preche. Tout moun ap ranje bouch yo pou yo fè moun plezi. Mwen m pa gen okenn bouch m ap ranje. M di sa Bondye di m di a. Ma bouche est gaye.